Rafrechi memwa. Rafrechi memwa, yon jounal k ap pran tout nouvèl jounen an, detaye l, kòmante l, eksplike l pou w ka rive konprann li tankou yon fim sinema. Tout moun, byenvini nan twazyèm sòti jounal Rafrechi Memwa pou semèn sa. Men pi gwo pwen k pral domine aktyalite a, Biwo entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti egzije pou lajistis mete anba kòd tout chèf gang ki ap opere nan peyi a, pami yo nimewo 1, G9 Fanmi Akali, ansyen polisye Jimmy Cherizier alyas Barbecue, ki li menm te deja gen yon manda damne dèyè l pou enplikasyon l nan krim, abi ou vyolasyon dwa moun nan peyi a. BINUH di l anrejistre antretan 159 moun ki mouri alòske gen 92 lòt ki soti blese anba zak vyolans gwoup ame yo soti mwa janvye pou rive mwa jen 2020 ki pase la. Biwo entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti, BINUH, raple gouvènman an nesesite pou bay polis nasyonal la ak manm nan CNDDR lan lajan ak materyèl nan tout transparans yon fason pou chak enstitisyon sa yo kapab byen ranpli misyon yo kòmsadwa. Antretan, genyen ministè defans ki anonse li pral deplwaye yon kontenjan fòs lame Dayiti a nan fwon parizyen. Objektif lan se pou kapab konbat kont tout aktivite ilegal, pami yo kontrebann, trafik moun, trafik ògàn, dwòg ak zam ki ap fèt nan nivo lak Azeyi. Sekretè jeneral pati Pitit Desalin nan denonse tantativ yon gwoup moun fè samdi pase a pou mete dife nan lokal yon restoran ki twouve l nan Dèlma 41 pandan li t ap òganize yon reyinyon politik. Jean Charles Moïse fè konnen gen youn nan moun sa yo lapolis rive mete anba kòd. Lidè politik la egzije pou gen limyè ki fèt sou dosye sa. Gen anviwon yon trantèn avoka militan ak stajyè nan biwo asistans legal ki resevwa sètifika jounen lendi sa pou kontribisyon yo pote pou ede sitwayen yo gen aksè ak lajistis nan peyi a. Yon inisyativ Bawo Pòtoprens ki jwenn sipò USAID. Ansyen depite Abel Descollines revele mèkredi sa gen anpil motè machin ki pral oblize kraze akoz bato gaz ki rantre dènye jou sa yo nan peyi a, se yon seri vye gaz. Ansyen palmantè a mande tout moun ki viktim pou pran chemen lajistis pou al pote plent. Ofis pwoteksyon sitwayen yo lanse jounen mèkredi sa yon fowòm miltisektoryèl k ap dire 2 jou sou tèm refòm konstitisyonèl ak rejim politik nan peyi Dayiti. Atravè inisyativ sa, OPC ap chèche konnen pozisyon diferan sektè nan peyi a sou dosye konstitisyon an. Nan fen diskisyon sa yo ap gen yon rapò k ap pwodui sou baz ansanm rekòmandasyon yo ki pral jwenn otorite nan leta a, selon pwotektè sitwayen an, mèt Renan Hédouville. Epi se jounen mèkredi a yo selebre jounen entènasyonal jenès la sou tèm angajman jèn yo pou yon aksyon mondyal. Pou make dat sa, gen plizyè aktivite, pami yo konferans, deba ki te òganize nan kapital la. Enfòmasyon sa yo ak lòt ankò pral fè esansyèl edisyon jounal sa. Ret branche, n ap tounen. Rafrechi memwa, yon dènye rale sou tout nouvèl jounen an, soti 8 è rive 9 è diswa sou Radio Vision 2000. Li fè egzakteman 8 è avèk 6 minit, men jounal la an detay, tout ekip la kontan pou prezante l. Se Yvens Alcimé ki ap fè mannèv teknik yo aswè a, Jean Tony Lorthé nan reyalizasyon jounal la pou l rive jwenn ou, epi dèyè mikwo a pou prezante l, mwen se Jean Chrisnol Prophète. W ap koute Rafrechi Memwa, dènye jounal kreyòl jounen an. sou Radio Vision 2000. Men jounal la an detay, Biwo entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti egzije pou polis nasyonal la mete anba kòd, fouke jous nan zo tout chèf gang ki ap opere nan peyi a. Pami yo, nimewo 1, G9 Fanmi ak alyas Jimmy Cherizier alyas Barbecue, ansyen polisye sa ki li menm ki deja gen yon manda damne dèyè l pou enplikasyon l nan krim, abi ou vyolasyon dwa moun. BINUH di l anrejistre pandan tan sa 159 moun ki mouri alòske gen 92 lòt ki soti blese anba zak vyolans gwoup gang yo soti janvye pou rive nan mwa jen 2020 ki sot pase a. Biwo entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti raple gouvènman an nesesite pou bay polis nasyonal la ak Komisyon nasyonal dezameman, demantèlman, reyensèsyon an CNDDR lajan ak materyèl pou sa dwe fèt nan tout transparans yon fason pou chak enstitisyon sa yo, kidonk PNH ak CNDDR lan kapab ranpli misyon yo kòmsadwa. Pandan l t ap reyaji sou nòt BINUH an, Joseph Manès Louis nan Kolektif ansyen depite nan opozisyon an mande pou Nasyonzini fè tout sa k posib pou desolidarize l tou senpleman avèk ekip ki sou pouvwa a ki ap gangsterize peyi a, ansyen depite Joseph Manès Louis. Kado a, ki se yon kolektif ansyen depite de lopozisyon ki enskri l nan batay pou chanje sistèm sa a, kote Jovenel Moïse aktyèlman gangsterize tout peyi a avèk gang. Donk, aktyèlman genyen yon nòt BINUH fèk fè soti, kote yo di ke krim sa yo se de krim, ebyen, entènasyono. Men sof ke yo kondisyonèl. Nou menm n ap pwofite pou n di BINUH, li pa kesyon pou l ap pale o kondisyonèl pa rapò avèk krim de pouvwa sa yo, ebyen, k ap fèt sou popilasyon sivil la o nivo dè katye popilè, ebyen se pou BINUH kapab eseye o nivo dè Nasyon Zini pou yo kapab desolidarize yo de, ebyen, m p ap di peyi Dayiti, paske lè n di peyi Dayiti, nou wè pèp ayisyen an, men pou yo desolidarize yo de gouvènman sa a, de administrasyon Jovenel Moïse ki, ebyen, alatèt yon federasyon dè gang ki ap mache asasine popilasyon sivil la, ebyen, nan katye popilè yo. Donk, jounen jodi a, n ap pwofite pou n lanse yon vibrant apèl a toutes les forces vives de l'opposition pou n kapab eseye, ebyen, rive nan yon inite pafèt de lopozisyon. Nou konnen ke, ebyen, nou p ap genyen yon inite toutafè pafèt, paske gen de moun k ap toujou tire kòd la nan enterè pèsonèl yo, pou n kapab eseye bay de repons apwopriye ak yon gouvèneman hors la loi, yon gouvèneman de facto k p ap regle anyen la, sinon ke gangsterize peyi a. Jounen jodi a, lavi moun pa konte ann Ayiti. Lè w soti, ou pa konn si w ap rantre. Donk, anpil zòn yo, keseswa o nivo centre-ville, ebyen, keseswa o nivo Kwadèboukè, Senma, ebyen, tout zòn sa yo gangsterize e nou tout konnen li pa yon sekrè pou pèsonn moun, se Jovenel Moïse qui est le président de cette fédération de gang. Anelson Bastien alyas Izo ak Juan Jacobo Augusto Pacanto se non 2 manm gang 400 Mawozo a lapolis mete anba kòd yè swa epi gen youn ki tonbe anba bal lapolis nan kad yon operasyon ajan inite nan BLTS bri ak SWAT te mennen. Gang 400 Mawozo a se yon sèten Lanmò 100 jou ki ap dirije l. Gen yon zam afe, 3 katouch ak 1260 dola ameriken ki konfiske nan nivo lapolis, selon presizyon pòtpawòl an apre polis nasyonal enspektè Garry Desrosiers. Operasyon sa mennen le 11 out 2020 e se swit a operasyon Terminator 1 ke kòmandan an chèf polis la te lanse il y a de cela plis yon semèn, ki dabò vize a eklate tout rezo de gang yo akote de arestasyon bandi yo kondwi devan lajistis. E se nan kad operasyon sa tou ke Anelson Bastigon, non ki rele Izo, ki li menm fè pati de manm gang 400 Mawozo a e ki se tou yon bwa dwat yon bandi ki rele Lanmò 100 jou. Operasyon sa mennen nan Latranblè e kote tou gen yon lòt prezime bandi tou ki arete, ki rele Zitèn Juan Jacobo Augusto Pacanto. E malerezman, lò de operasyon sa, te gen yon echanj de tir, genyen yon prezime bandi ki stope pa lapolis. E lapolis arive tou konfiske tou yon revòlvè de kalib 38 e yon montan de 1260 dola ameriken. Se nan baz gang 400 Mawozo a operasyon sa li t ap fèt? Wi, wi. Se la ke operasyon an t ap dewoule. E jan w te note toutalè a, gen plizyè inite espesyalize ki te fè pati de operasyon sa, don SWAT, EBRI, e ki konstitye de la direksyon santral de la polis jidisyè. Izo sa a, li pa gen anyen pou l wè a Izo premye minis lan? Sa premye minis lan te pale avè l la? Genyen, je crois que plizyè Izo, men Izo sa a, se Izo sa a li menm ki afekte. kote ki nan zòn ke nou di a la, egalman ki fè pati de rezo 400 Mawozo a. M wè yon endividi ki rele Juan Jacobo Augusto Bacanto, non an di se yon etranje li ye, èske nou konfime sa? Jisteman, mwen menm pral an mezi pou m kapab pote plis detay nan yon pwochen konferans de près, paske non efektivman di nou se yon sitwayen etranje. Men, lè n ap gad imaj lan, se yon blak ki gen tout karikati yon ayisyen. Men, nou pral chita sou idantite a un peu plus tard. Sa fèt nan kad operasyon batize Terminator 1 ke le DG de la PNH t ap pale il y a quelques jours, men il y a quelques jours tou nou te wè des vidéos plusieurs individus lourdement armés yo t ap tire. Èske operasyon sa a li pa kòmanse sèlman yè? Non, non, se pa yon operasyon ki lanse, ki kòmanse yè. Gen plizyè tantativ deja ki te fèt nan zòn sa a. Genyen, je crois, dènye konferans ke nou te prezante an, nou te pale tou de yon moun ke nou te arete tou ki fè pati de rezo sa a. Sa di se yon kote ke lapolis gen zye sou li, e jan nou toujou di an, Mayouli ti bonòm, se de operasyon ki kalkile, ki mande anpil estrateji, ki mande yon plan delaborasyon pou ke ou kapab, pou nou kapab evite domaj fizik yo, paske mesye sa yo tou, yo fonn nan popilasyon, se nan mitan popilasyon yo ye, e nou pa kapab arive jisteman nenpòt kòman pou ke n arive epengle yo. Li Antretan, genyen ministè defans ki anonse li ap deplwaye yon kontenjan fòs lame Dayiti nan Fon Parizyen. Objektif lan se pou kapab konbat aktivite ilegal, pami yo kontrebann, trafik moun, trafik ògàn, trafik dwòg ak zam ki ap fèt nan nivo Lak Azui a. Sekretè jeneral pati Pitit Desalin nan, Jean Charles Moïse, denonse tantativ yon gwoup moun fè samdi pase a pou mete dife nan lokal yon restoran ki twouve l nan Dèlma 41 pandan li t ap òganize yon reyinyon politik. Jean Charles Moïse fè konnen gen youn nan moun sa yo lapolis rive mete anba kòd. Lidè politik la egzije pou gen limyè ki fèt sou dosye sa. Ansyen senatè Jean Charles Moïse nan mikwo Diego Charles. Samdi ki te 8 out, nan Dèlma 41, nan lokal Ephraim Club, m t ap fè yon reyinyon avèk 20 moun ki yo menm anndan lokal Ephraim nan, nan Dèlma 41. Lè reyinyon an prèske fini, gon gwoup endividi ki antre anndan lokal lan, yo mete kawotchou, yo mete gazolin e finalman, se lapolis. Te gen 3 polisye nan gwoup m t ap reyini avè l lan ki bare moun ki te vini, ki ta pral pase alimèt lan, e te gen apeprè 10 moun. Lòt 9 yo te gentan retire kò yo, e lè yo soti, yo fèmen pòt lan pou dife te pran anndan lokal la ansanm avè m, avèk lòt 20 moun ki t avè m yo. Nou gentan pote plent, nou fè konsta e nou pral pouswiv dosye sa a pou n konnen ki men ki kache dèyè do bagay ki pase nan lokal Efrayim nan. Nan Lagonav, gen pòtpawòl Gwoup Aksyon pou Devlopman Lagonav ki plen anpil akoz remonte zak bandi yo, Paulson Saül reklame pou genyen pou yo ranfòse efektif PNH an sou zile a. Wilmon Victor. Pòtpawòl Gwoup Aksyon pou Devlòpman zile Lagonav la, Paulson Saül, eksprime preyokipasyon l fas ak zak banditis yo k ap pran jarèt seryezman dènye jou sa yo nan zile Lagonav. Paulson Saül eksplike se ak gwo enkyetid sitwayen yo nan zile a ap fonksyone puiske bandi yo epapiye yo nan seksyon kominal yo tankou nan vil Ansagalè kote yo antre lakay moun leswa pran tout sa yo jwenn sou pasaj yo ak devalize moun yo jwenn sou wout yo. Pòtpawòl GADIG la atribiye zak bandi yo ak sistèm jistis la li di ki fèb nan zile Lagonav ak tou kantite polisye ki kantone nan komisarya Ansagalè ak Pwent-a-Rakèt ki pa reponn. Paulson Saül. Gade l fè 7 è, 8 è, 5 è di maten, 4 è di maten, 6 è, e moun pa ka soti pou y al regle anyen, vòlò ap rale zam sou yo, vòlò ap pran tout sa yo genyen. E paske yo wè jistis la pa serye a tèt li, lapolis pa gen efektif, enben se sa k fè w gen ensekirite sa. Nou gen yon grenn jij nan chak komin. Bon, si jij la pa la, on moun al tribinal, ou pa jwenn jij ki pou tande w. E gon rado moun k ap fè vye bagay nan sosyete a tou, jistis la pa triyonfe. Pi lwen, pòt pawòl Gwoup Aksyon pou Devlòpman zile Lagonav la, Paulson Saül, lanse yon apèl bay otorite lapolis yo nan kapital ayisyèn nan pou ogmante efektif polisye nan komisarya yo sou zile a, yon fason, selon sa l di, pou ta ka limite zak bandi yo avan sitiyasyon an ta vin pi grav. Wilmon Victor, Lagonav, Radio Vision 2000. Antretan, Wilmon Victor, genyen ansyen senatè Jean Charles Moïse ki mete pouvwa an gad kont tout pèsekisyon politik nan dosye Sogener a. ak dosye ansyen senatè Youri Latortue a ki jwenn envitasyon ULCC demen jedi an pou vin eksplike sou prè l te jwenn nan lane 2017 nan ona. Sekretè jeneral Pitit Desalin nan pwomèt ebyen pou pote tout soutyen l bay ansyen kòlèg li Youri Latortue ak aksyonè konpayi Sogener yo. Ansyen palmantè a di li pa konprann poukisa pouvwa a ap mete tout grif li deyò kont moun sa yo alòske dosye koripsyon prezime ki enplike manm ak pwòch rejim nan yo klase nan tiwa. Koute presizyon Jean Charles Moïse nan mikwo Diego Charles. Dosye sa m ap tande nan medya yo, Youri Latortue, m tande ki pral devan ULCC. Dosye sa a, m pa konnen kisa avoka yo pral fè. Si gen koripsyon ladan l, m p ap antre bouch. Men, si l pa gen koripsyon, nou Pitit Desalin, si nou estime se pèsekisyon politik, ebyen, nou pral kanpe pou n defann sa. Sa vle di kisa? M ap gade pouvwa a, tankou sa y ap fè a Dimitri Vorbe, ou ka toujou gen kontra avèk moun, avèk Leta, ou ka toujou gen prete nan men Leta. Men si se yon dosye prè, li gon aspè ekonomik. Men m poko wè bon sans kesyon sa a. Se sa k fè, nou Pitit Desalin, n ap eseye konprann dosye sa yo pou ke nou fè bouch nou an pwofondè. Men, nou dekouvri tou, li plis sanble pèsekisyon politik. Poukisa gen de moun ki pwòch pouvwa a epi yo pa takle yo tou? M ap konprann sa. Sa ka etone anpil moun, senatè Jean Charles Moïse pote sipò l bay Youri Latortue. M pa bezwen konnen ki moun ki an difikilte. Gen de moun ki atake m fò, yo gen moun ki mouri, m rele yo, m pale avèk yo pou m salye yo. Men tou, lè nou menm n ap fè politik, n ap gade aspè yo. Si se koripsyon, nou p ap antre ladan l. Men si se pèsekisyon politik, kèlkanswa moun nan, n ap kanpe ansanm avè l pou n kapab defann li. Se wòl nou, Pitit Desalin. M te gen pwoblèm avèk Guy Philippe, men Ameriken vin pran l anndan peyi a, ou pa tande mwen, se sèl mwen ki te kanpe m di m pa dakò, paske nou menm se Pitit Desalin. Jodi a nou pa bezwen konnen ki moun, depi demokrasi menase, depi ke nou wè genyen pèsekisyon politik, ebyen nou menm kòm Pitit Desalin, kèlkanswa moun nan, nou oblije kanpe avèk moun nan. Sèl bagay, si gen kòripsyon, nou pa ladan l. Si genyen malvèsasyon, nou pa ladan l. Men depi se pèsekisyon politik, nou kondane tout. E se pa sèlman lidè Pitit Desalin nan Jean Charles Moïse ki pote sipò l bay ansyen senatè Youri Latortue, gen yon kolektif ansyen depite opozisyon ak alye ki kwè ke se pèsekisyon politik, entimidasyon, envitasyon ULCC fè kowòdonatè nasyonal pati Ayiti an Aksyon an. Manm nan òganizasyon sa ki di yo pote sipò yo bay Youri Latortue lonje dwèt sou egzekitif la nan dosye a. Kolektif ansyen depite opozisyon ak alye a pwofite pou mande prezidant lakou dapèl Pòtoprens lan pou planche sou dosye ansyen depite Dèlma Arnel Belizaire. Koute presizyon ansyen depite Bigerson Garnier, Milien Romage ak Joseph Manès Louis. Ann raple ke Jovenel Moïse konnen klèman ke manda l ap fini 7 fevriye 2021 e pandan ke manda l ap fini an, li pwofite okazyon pou ke li jete dè moun nan prizon. Donk si nou pran le ka pa egzanp de ansyen depite Taba e Dèlma, Anel Belizaire, e ke li menm byen detèmine te gen yon pwosesis ki kòmanse e ke nou sonje kisa k pase ansanm avèk Jacques Lafontant, kote ke Jacques Lafontant te di ke li menm li pa prale nan apèl, yo pase pa yon sibstiti e ke Jovenel Moïse itilize Rockfeller Vincent, aktyèl minis ke yo te revoke pou enkonpetans li, donk pou ke li ale an apèl pou ke Anel kapab pase tout tan yo nan prizon. Si nou ta pran dezyèm ka de pèsekisyon politik, egzanp, kesyon ki lye avèk la famiy Vorbe, se yon kesyon kouran. Donk nou remake ke pou enterè pèsonèl avèk gwoup mesye Jovenel Moïse, itilize ti gwoup pa l pou ke li rapatriye kesyon kabiran, l ap bay li avèk de gwoup ki lye ansanm avèk li. Nou menm, nan nivo KADO a, n ap di ke li ekstrèmeman enpòtan pou tout fòs nan sosyete sivil la, tout pati politik, ke se swa ki twouve li nan yon moman done li te pou ou kont, donk nou mande yo pou ke nou kapab prete men fòt, pou ke nou konstitye yon veritab fòs, pou nou twouve nou nan sinyati yon rezolisyon ki pou pèmèt aske nou travay pou ke Jovenel Moïse li ale o pli ta 7 fevriye 2021, ou di mwens nou travay pou mete yon akò politik ki kapab fasilite yon veritab tranzisyon. Kolektif ansyen depite de lopozisyon, nou klè, nou pap sipòte sa rele koripsyon. De ce fait, nou gade dosye Youri a avèk des yeux jis. Nou wè ke kòlèg Youri pa lan koripsyon. E ULCC konvoke misye. Sa nou di nou menm? Nou di ke nou prale, nou pral pote solidarite nou ak kòlèg Youri. N ap pwofite pou n lanse yon apèl o jij Nora. Nora se la présidente de la cour d'appel ke nou konnen li gon wòl pou l jwe nan dosye Arnel Bélizaire la. Tout moun konnen Arnel avèk lòt militan yo se de prizonye politik kilik, donk ki jwenn on òdonans pou y ale devan tribinal koreksyonèl. Malerezman, nou tout konnen dan kèl kondisyon, ebyen, Jovenel Moïse fè on imiksyon eskandalez o nivo sistèm jidisyè la pou l te fè on sibtiti mentnan fè apèl la. Mentnan, lè dosye ki an apèl yo repite afè ijant. Donk, il y a péril en la demeure. Arnel Bélizaire anndan prizon, tout moun konnen li anndan prizon an se pou konviksyon politik li, se pou opinyon politik li. Jounen jodi a, n ap tann e nou kwè ke o nivo de la cour d'appel de Port-au-Prince, gen de jij vrèman ki endepandan, ki. Kowòdonatè depatmantal Ayiti an Aksyon nan Nòdès peyi a pote sipò l tou bay kowòdonatè nasyonal pati an Youri Latortue ki dwe reponn demen jedi a kesyon responsab ULCC sou yon prè li te benefisye nan ONA nan lane 2017 pase a Rosny Petit. Kowòdinasyon Ayiti an Aksyon nan depatman Nòdès peyi a pran pozisyon yo an favè chèf pati yo an Youri Latortue ki ta dwe al reponn kesyon direktè ULCC an, kowòdonatè depatmantal Ayiti an Aksyon an, Jean Jove Lamour kwè Youri Latortue pa gen kenn pwoblèm pou li kolabore avèk ULCC nan ba li bon jan enfòmasyon, paske selon Jean Jove Lamour, Youri Latortue rete yon moun ki pa danse kole avèk kòripsyon e li prè pou bay tout sipò li pou kapab konbat kòripsyon andedan peyi a. Pou n konnen, senatè Latortue se yonn nan senatè ki pi pwolifik o nivo paleman an. E se yon òm de dosye. Depi lontan, gen anpil dosye senatè ap denonse, gen anpil dosye de kòripsyon senatè ap mete sou tab la pou mete popilasyon okouran de sa k ap pase. E sa, nou t ap atann ke jodi a, se yonn nan moun pou ta ap rele pou ta tande nan yon dosye. E yo pale de prè, nou menm o nivo AAA, nou dakò, nou aksèpte paske nou kwè nan enstitisyon peyi n. Fòk gen de moun yo tande nan de dosye. E pa rapò a prè LONA a, e nou konfyan ke se yon prè ki fèt nan tout nòm prensip li. E m panse ke senatè peye chak mwa. E li pa dwe. Nou menm nan Ayiti an Aksyon o nivo Nòdès, nou ret solidè a sena, manman senatè Immaculat Cantave pa dwe ONA, li pa fè prè nan ONA. Efektivman, prè a te, demand lan te fèt, men e depi 24 avril 2017, manman an te ekri yon ak de dezisteman, li di l pa fè prè ankò. Kòdonatè Ayiti an Aksyon nan Nòdès la fè kwè Ayiti an Aksyon p ap tolere kenn mouvman entimidasyon oubyen pèsekisyon politik si toutfwa se ta va plan sa k ap manifeste nan tèt responsab ULCC a. Rosny Petit, Wanament, Vizyon 2000. Lòt pwen nan aktyalite a, Rosny Petit, genyen biwo asistans legal BAAL nan tèt kole ak Bawo Pòtoprens ki pwosede mèkredi sa ak remiz anviwon trantèn sètifika bay staf BAAL la, pami yo avoka militan ak stajyè pou kontribisyon yo ak aksè ak jistis nan peyi a, yon inisyativ ki jwenn sipò pwojè JSSP nan USAID. Seremoni an te dewoule nan lokal Bawo an prezans, pami lòt, dwayen tribinal premyè enstans kapital la, mèt Bernard Sainvil, komisè gouvènman AI Pòtoprens, mèt Ducarmel Gabriel ak batonye mèt Monferrier Dorval. N ap swiv ansanm. Seremoni sa a te vize onore tout moun ki te kontribiye nan reyisit aktivite yo nan Biwo Asistans Legal BAAL. Philippe Lamarche, ki se chèf pwojè JSSP, youn nan moun ki ap sipòte BAAL, montre li trè rekonesan anvè avoka yo ki fè pati BAAL la pou kontribisyon yo pou ranfòsman sistèm jidisyè ayisyen an. Li montre l kontan anpil akoz gen 11 mil moun ki benefisye a dat asistans avoka Biwo Asistans Legal la. Votre présence au sein du BAAL dépasse largement le cadre d'une simple profession. C'est une vocation, puisque vous travaillez avec les plus démunis de la société. C'est la raison d'être du BAAL, d'ailleurs. Les bénéficiaires doivent venir de ces couches qui sont défavorisées. Biwo Asistans Legal la rann efektif prensip gratwite a nan sistèm jidisyè ayisyen an. Selon sa kòdonatris BAAL la, mèt Yvonne Bazile souliye, pandan l t ap prezante bilan aktivite yo reyalize soti desanm 2018 pou rive mwa jiyè 2020 an. Nos objectifs, quoique fixés trimestriellement, étaient les suivants pour les 19 mois écoulés. Assister plus de 1000 personnes par devers les commissariats et les tribunaux. Assister 576 personnes par devant le parquet, les cabinets d'instruction, les audiences correctionnelles et le tribunal criminel avec ou sans assistance de jury. Assister 248 victimes, résoudre 144 cas de médiation et donner 720 consultations. Il faut souligner rappeler que, suivant les exigences de GSSP Chemonics, le BAL de Port-au-Prince ne s'occupe pas des infractions telles que viol, traite des personnes, trafic illicite de stupéfiants, ainsi que l'enlèvement et la séquestration des personnes. Dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens Mèt Bernard Sainvil salye disponibilite ak kontribisyon bal la pou reyisi demach ki vize dezangòje prizon nan peyi a, malgre klima ensekirite deletè ki genyen sou Bisantnè a. Les avocats sont toujours disponibles, même en week-end, pour la tenue des audiences correctionnelles et criminelles avec ou sans assistance du jury. Je vous remercie d'avoir permis à des frères et sœurs haïtiens d'être fixés sur leur sort. Sans votre contribution, la nôtre aurait été plus salée. La nation vous sera reconnaissante. Jodi a, Penitansye Nasyonal gen plis pase 3000 prizonye. San sipò avoka bal yo, chif sa t ap pi wo, selon sa chèf pakè Pòtoprens lan, Mèt Ducamel Gabriel fè konnen. Li renouvle soutyen l bay avoka ki anndan bal yo. Je vous rappelle que vous exercez une noble profession. Vous devez éviter, surtout à l'audience, les mots blessants ou déplacés. Vous pouvez tous compter sur moi et sur mon administration. L'avocat, d'où qu'il vienne et à quelque barreau qu'il appartienne, sera traité avec respect. Mèt Monferrier Dorval, batonye lòd avoka Pòtoprens kapital la, salye motivasyon avoka bal yo malgre ensekirite ki antrave travay yo. Pandan l t ap felisite yo pou prestasyon yo, li envite yo kontinye sèvi kominote a epi travay pou ranfòse eta de dwa nan peyi Dayiti. Chers récipiendaires, au nom du Conseil et en mon nom personnel, je vous réitère toutes mes félicitations pour vos prestations au BAL. Le certificat qui va être remis à chacun d'entre vous témoigne de l'appréciation du service que vous avez accompli. Sistèm jidisyè ayisyen an te genyen kat biwo asistans legal bal atravè tout peyi a. Akoz difikilte, sitou pwoblèm lajan, gen sèlman 2 ki ap fonksyone aktyèlman, se bal ki nan Pòtoprens ak nan Kap Ayisyen an. Jean Chrisnol Prophète, Vision 2000. W ap koute Rafrechi Memwa, dènye jounal kreyòl jounen an sou Radio Vision 2000. Li fè egzakteman 8 è avèk 36 minit si w fenk branche, w ap swiv twazyèm soti jounal Rafrechi Memwa pou semèn sa. Mèsi pou pasyans ak atansyon ou akòde ak edisyon jounal sa. Movèz nouvèl pou pwopriyetè machin oubyen menm motosiklèt. Ansyen depite Abel Descollines revele mèkredi sa gen anpil motè machin ki pral oblije kraze akoz bato gaz ki rantre dènye jou sa yo nan peyi a se yon move gaz. Ansyen palmantè a mande tout moun ki viktim pou pran chimen lajistis pou al pote plent. Ansyen depite Abel Descollines nan mikwo Marie André Bélange. Nan nivo kado a, nou dispoze depi anviwon yon semèn des informations de sources concordantes, de sources ke nou kapab fè konfyans, de moun ki nan sektè gaz lan menm nan peyi Dayiti e de moun ki apreyande sektè sa. Enfòmasyon sa yo nou jwenn nan nivo kado a fè konnen ke otorite ki la pou enpòte gaz dan peyi an, dènye kagezon gaz yo ki rive nan peyi an, se de gaz ki de trè movèz kalite. E gaz sa yo ki de trè movèz kalite, vous n'êtes pas sans savoir, ap genyen de konsekans negativ, de konsekans ekonomik sou peyi an, men sitou sou machin yo. Gaz de movèz kalite sa yo kapab antrene ke anpil machin rive kraze. E nou rann nou kont, apati de entèvansyon anteryè ke Kado a fè sou gaz movèz kalite sa a ki sou mache ayisyen an, nou resevwa des centaines d'appels de chauffeurs, parfois de transport public, men de chauffeurs ki genyen véhicule privé e ki temwanye efektivman ke yo pran nan gaz de mauvaise qualité e ki lakòz machin yo genyen pwoblèm e pou sèten motè yo kraze. Donk, nan nivo kado a ki la pou defann lenterè jeneral e k ap jwe on wòl de viji dans l'intérêt du peuple haïtien, nou ap denonse le fait que peyi an deja nan yon sitiyasyon politik, ekonomik, sosyal ekstrèmeman eksploziv e ke vwala ke peyi an, konsomatè yo, izaje yo, pwopriyetè de veyikil yo, yo retwouve yo malerezman a être victime de gaz de mauvaise qualité. Sekretè jeneral pati Pitit Desalin nan kontinye denonse lefèt rate e lefèt dola li ra sou mache lokal la depi kèk tan. N ap konstate la, Jean Charles Moïse egzòte popilasyon pou mobilize kont fenomèn sa, selon sa l di se elit ekonomik peyi a ki kreye l. Dirijan politik la kwè li inadmisib lefèt bank komèsyal yo ap enpoze kliyan yo limite retrè sou kont yo gen an dola, deklarasyon Jean Charles Moïse. Nou tout konnen nan epòk Desalin, se te tè ki te richès nou. Gen yon ti gwoup moun ki pran tout tè yo. Desalin te mande pou chak moun jwenn moso tè, yo tiye l pou sa. Te gen yon epòk, se te diri ki te richès moun Latibonit. Te gen yon epòk, se te kòchon kreyòl ki te richès peyi an. Yo detwi kòchon kreyòl. Te gen yon epòk, se te kafe, se te kakawo. Yo detwi l. Jodi a, yo mete nou nan kondisyon, se dola a ki vin richès anndan peyi an. Ebyen, lefètke nou menm se Ayisyen, yo pa vle kite richès nan men nou, ebyen, gon gwoup moun ki pran dola a. Klas mwayèn nan, depi 2 zan edmi, m di nou, yo pral pran tout dola nou genyen. M te di nou, nou pral nan bank yo. Ou menm ki genyen yon ti otopat, ou menm k ap vann fè, w ap enpòte siman, nenpòt ki bagay w ap enpòte anndan peyi an. Lè w vle renouvle stòk ou, si w pa gen dola, ou p ap ka renouvle l. Laboujwazi ranmase dola yo, w al depoze kòb ou nan bank, ou gen dwa gen 10 000 dola, 20 000 dola, ou depoze l lakay mesye bank yo. Lè w pral renouvle stòk ou, w al chache dola sa a, menm si w bezwen 5 000 dola nan 20 000 dola, nan 15 000 dola a, yo di w se sèlman 500 dola yo ka ba w. Klas mwayèn, nou pa konn sa y ap fè nou la. Nan 6 mwa, ou konn sa k pral rive nou? Nou p ap ka renouvle stòk nou. Yo pral kraze tout ti biznis nou. Se sa k fè maten an, m lanse apèl la, nou pa tande. M t ap tande moun Senmak ki t al chache dola yo pa jwenn li. Yo manifeste, yo di Moïse Jean Charles di, depi yo pa ban nou dola, n ap manifeste devan bank yo. E se pou rezon sa a, te gen yon dekrè Leta ayisyen te pran pou te kosyone, pou te apiye moun elit ekonomik, moun bank yo. Lefètke pèp la kòmanse bouje, ebyen yo fè bak. Kounye a m tande yo voye l pou 2 mwa. Pèp ayisyen, m vin pale avèk nou maten an. Jou dekrè sa pral antre an aplikasyon pou 2 mwa m tande an, m envite tout moun al kanpe devan bank yo pou nou manifeste. Nou pa ka kite 6 pousan moun nan peyi epi pran 11 milyon moun an otaj. M pa kwè nou ka kite sa pase. E sètèn fwa gen anpil nan bank komèsyal yo, kliyan yo konn gen kont an dola, y al fè retrè, bank lan di yo p ap kapab ba yo menm dola ou te depoze a, se an goud y ap kapab ba yo l. Yon veritab dezòd. Ofis pwoteksyon sitwayen yo lanse mèkredi sa yon fowòm miltisektoryèl k ap dire 2 jou sou tèm refòm konstitisyonèl ou rejim politik nan peyi Dayiti. OPC vle pran pozisyon diferan kouch nan sosyete a sou dosye konstitisyon pou kapab soumèt yon dokiman ki ap soti atravè rekòmandasyon pou voye bay pi wo otorite nan leta yo, selon pwotektè sitwayen an, Mèt Renan Hédouville, ki fè konnen OPC poko genyen yon pozisyon arete sou deba ki ap fèt sou konstitisyon an. Li ensiste sou nesesite pou fòs viv peyi a sovgade aki demokratik yo nan kad yon evantyèl revizyon oubyen chanjman manman lwa peyi a. Èske gen nesesite ou pa pou gen yon refòm konstitisyonèl? Ki anje politik? Wòl sosyete sivil la nan deba sou refòm konstitisyonèl la? Se sitou sou kesyon sa yo diskisyon yo ap akse pandan 2 jou refleksyon sa yo. Koute yon ekstrè nan diskou pwotektè sitwayen an, Mèt Renan Hédouville, nan ouvèti fowòm nan, nan mikwo Léon Kercivil. Ce mercredi 12 août, qui coïncide à la Journée internationale de la jeunesse, l'Office de la protection du citoyen et de la citoyenne, en sa qualité d'institution nationale indépendante de promotion et de protection des droits humains, décide d'agiter de manière académique le débat sur la réforme de la Constitution avec différentes parties prenantes, sous un angle, bien évidemment, du respect des droits humains et des acquis démocratiques. L'objectif de ce forum, avec comme thème central la réforme constitutionnelle et régime politique, est d'abord de recueillir des points de vue, commentaires, réflexions liées à la Constitution des parties prenantes. Dans quel objectif ? C'est en vue de soumettre un document avec les recommandations aux plus hautes autorités de l'État à toutes fins juridiques. Au niveau de l'OPC, mes très chers amis présents dans la salle, nous devons préciser d'entrée de jeu que nous n'avons pas, pour le moment, d'idée préconçue quant à la façon de voir la Constitution de 1987. OPC poko gen okenn pozisyon arete sou deba k ap fèt sou konstitisyon an. Sepandan, antan k enstitisyon nasyonal de protection et de promotion des droits humains, nous croyons fermement, et peut-être à l'instar de plus d'un, quel que soit le cas de figure envisagé, constitution amendée, constitution révisée, nouvelle constitution, nous devons toutes et tous ensemble sauvegarder les acquis démocratiques. E genyen reprezantan Inivèsite Leta Dayiti a nan aktivite sa, pwofesè Hérold Toussaint fè konnen konstitisyon peyi a li fondamantal paske se yon dokiman santral sosyete a. Li fè konnen si ap genyen refòm konstitisyonèl, li dwe reflete inevitableman kilti ayisyèn nan. Bò kote pa l, reprezantan CSPJ a nan fowòm nan, jij Noé Pierre Louis Massillon plede an favè yon deba sensè sou dosye refòm oubyen chanjman konstitisyon an ki dwe enplike tout fòs viv sosyete a. Pwofesè Hérold Toussaint ak mèt Noé Massillon Pierre Louis nan mikwo Léon Kercivil. Est-ce qu'on peut partir de certains proverbes haïtiens pour aborder, pour débattre la question de la constitution haïtienne? Moi, je pense que oui, parce que parler de constitution, c'est parler aussi du peuple, c'est parler de la souveraineté populaire. On ne peut pas parler de la constitution, on ne peut pas réformer une constitution si on ne tient pas compte de l'homme haïtien, de la femme haïtienne. Pou ki moun nou pral refòme konstitisyon an? Pou tèt nou, pou yon ti elit, oubyen pou yon kominote entènasyonal, ou ankò pou pèmèt aux hommes et aux femmes d'Haïti de vivre réellement comme des hommes et comme des femmes. Il faut lier la constitution haïtienne à ce que j'appellerais à la culture politique haïtienne. Ki jan n viv politik la, ki jan n konprann politik la, ki jan Ayisyen yo viv politik la, ki jan Ayisyen yo konprann politik la. C'est à partir de cette réalité de la culture politique haïtienne, c'est-à-dire de la culture haïtienne, qu'on peut aborder toute réforme constitutionnelle. Sinon, ça va être du coquillage. Se manyè ke nou viv konfli yo, nou rezoud konfli yo, se sa pou ki matris lè n ap fè konstitisyon. Moi, je pense que toute constitution doit défendre les valeurs universelles en relation avec la culture du pays. C'est le point de départ. Toute constitution doit défendre les valeurs universelles telles que la justice, la liberté, la solidarité, le respect de l'autre, l'équité, la dignité humaine, en relation bien sûr avec la culture du pays. Comment faire de notre constitution un livre populaire? La constitution n'a jamais été un livre populaire. Si on arrive aujourd'hui à parler de la réforme d'une éventuelle constitution, c'est justement, c'est parce que l'haïtien n'a pas eu un rapport rationnel et affectif avec la constitution. 33 ans après l'adoption par voie référendaire, les débats nationaux sur la réforme constitutionnelle ont sans cesse défrayé la chronique. Pour une première catégorie de citoyens, la Constitution doit être révisée pour mieux l'adapter aux nouvelles réalités sociétales. Parmi les propositions de modification encouragées par cette catégorie, la question des collectivités territoriales, la question de la justice, notamment la question de la nomination des juges et le mode de renouvellement de leur mandat, le changement du régime politique, l'anéantissement de la fonction du Premier ministre, et j'en passe. Gen minis kilti ak kominikasyon an Pradel Henriquez li menm tou ki te patisipe nan fowòm sa, oubyen ouvèti fowòm sa k ap dire 2 jou. Li fè konnen dosye refòm konstitisyon se zafè tout moun. Li prefere pale de refòm pandan l souliye nesesite pou revize chat fondamantal ki an vigè pou kapab adopte l avèk reyalite peyi a. Minis lan te pwofite okazyon pou pwononse l sou fòmasyon nouvo konsèy elektoral pwovizwa ki anklannche nan nivo egzekitif lan. Il y a un lien déjà entre la, tout travay k ap fèt la. Mwen menm m panse ke kèlkeswa kriz ou wè n te genyen nan peyi a durant ces dernières années, à un moment donné, il nous faut entrer dans la stabilité. Pi gwo bagay prezidan Jovenel fè, ke petèt yo pa rann yo kont, se demach li te fè pou dyalòg yo. Pa gen anyen k posib ann Ayiti, menm si w fè eleksyon, depi pa gen dyalòg, etonnan n ap pèdi. N ap rekòmanse a menm pwoblèm yo. Tous les secteurs sont déjà sur la table avec le président et tout est possible. Sa pou note, sa ki enpòtan jodi a, se ke tout moun dwe mache nan yon lojik de stabilite. Li enpòtan pou nou ke peyi a rantre nan stabilite. E la stabilite, w ap wè gon moun ki di l la, li pase pa lè eleksyon. Èske sila yo ki pa swete a, ki tiènman di piske yo p ap chita avèk prezidan, yo p ap fè eleksyon avè l? Se la demokrasi. Men èske tu penses ke yon moun ki nan opozisyon pral di l dakò eleksyon? Men lè sa l pa nan opozisyon ankò. Cela dit, egzekitif la ap avanse san opozisyon. Non, l'exécutif doit s'approcher de l'opposition la plus extrême. Se pa sa sa vle di non. Li dwe fè l pou l apwoche l menm. E dyalòg lan ki prezidan an te lanse a, e te sa l te ye. Ou sot di tout sektè yo la, èske se 9 sektè ki sot nan ansyen konsèy elektoral la, èske se tout 9 sektè sa ki la ankò? Jiska prezan tout pòt ouvèt, sa k fè m di w tout moun la, toutes les portes sont ouvertes, paske tout est possible justement. W ap wè n ap pale de lopozisyon ekstrèm, pale de opozisyon modere, nou pale de toutes les oppositions. Selon jan deba yo, diskisyon, dyalòg la evolye, les portes sont ouvertes pou ke ou genyen sa yo rele yon nouvèl konsèy elektoral ki pou ba w eleksyon nòmalman. E pandan minis kilti ak kominikasyon Khadre Henriquez ap pale de negosyasyon, dyalòg pou kapab fòme konsèy elektoral pwovizwa, kolektif ansyen depite nan opozisyon an ak alye yo ekate tout lide pou ale nan eleksyon ak pouvwa an plas la. Dayè yo akize prezidan Jovenel Moïse ki pa kreye okenn kondisyon pou kapab genyen eleksyon nan peyi a. Kolektif lan kontinye plede an favè donk yon gouvènman tranzisyon pou ranplase Jovenel Moïse. Koute Abel Descollines, manm kolektif ansyen opozisyon ak alye. Eleksyon pa posib. Se pa paske nan nivo KADO a et d'autres acteurs de l'opposition pa vle al nan eleksyon. Okontrè, nou toujou gen abitid al nan eleksyon e ranpòte eleksyon. Dayè, certains d'entre nous même, c'est des victimes de mauvaises élections. Donc, nous sommes pour les élections dans un État démocratique, dans un État de droit. Men nou di eleksyon pa posib avèk le régime du président Jovenel Moïse, paske mesye Jovenel Moïse pa kreye kondisyon pou ke genyen eleksyon nan peyi an. Nou di nou pa pral nan eleksyon avèk le président et le régime Jovenel Moïse, paske prezidan Jovenel Moïse, de 2017 a 2020, li te kreye tout kondisyon pou ke se nan sitiyasyon sa a ke peyi a rive. Prezidan Jovenel pa t vle fè eleksyon an 2018. Se pa lopozisyon ki te fè eleksyon pa fèt an 2018. Se paske prezidan Jovenel te fè konpwomisyon avèk se senatè ki te pwòch pouvwa l la nan Sena Repiblik lan. Se pa lopozisyon ki fè eleksyon pa fèt an 2020. Se pa lopozisyon ki fè pa gen konsèy elektoral pèmanan. Okontrè, se on batay de lenteryè ant menm pouvwa sa a, kote yo chak te bezwen gen moun yo ki fè pa gen konsèy elektoral pèmanan. Gen sekretè deta jenès la, Charlot Jacquelin Junior, ki defann bilan administrasyon Jovenel Moïse lan. Yon bilan ki jije katastwofik, li mete an avan notamman reyalizasyon rejim nan nan domèn agrikilti, menm si gen anpil nan asosyasyon ki nan sektè sa, notamman nan Latibonit, kote karavàn chanjman ki te lanse a ki kwè se yon desepsyon ke son karavàn nan. E Charlot Jacquelin Junior, Charlot, donk, site tou nan bilan sa l ap defann enfrastrikti ak jenès. Jacquelin Junior Charlot di li konfòtab anndan ekip ki sou pouvwa, poutan yo kritike l anpil pou pèfòmans li pa bay. Jacquelin Junior Charlot nan mikwo Valery Numa. Pandan 3 zan nan ekip la, m pa ka ba w manti Valery, m pa enkonfòtab ditou. E chak moun gen vizyon di mond yo, chak moun gen konpreyansyon yo. E dans toute équipe politique, il y a des courants qui se rejoignent, il y a des courants aussi qui sont à l'opposé l'un de l'autre. Donk mwen, mwen kwè ke antan ke sitwayen ayisyen, mwen rete koyeran a tout sa m kwè kòm valè, kòm prensip, kòm dimansyon. E c'est à ce niveau justement m enplike ekip prezidan e m kontinye rete solidè avèk sè demach jisteman pou fè. Gon pwovèb ayisyen ki di, si dimanch w ap bèl, se depi vandredi pou w wè l. Prezidan Jovenel gen 3 zan sou pouvwa a kanmenm, e prèske 4 an. Èske evalyasyon di mi manda, de mi manda a, èske Charlot Jacquelin Junior satisfè? Evalyasyon de mi manda a, m ap onèt avè w Valery, ou nan peyi a kòm sitwayen, ou viv diferan moman e 3 zan sa a li menm li gen ladan l. Si w ta gade de fason kwonolojik, si n ta pran diferan peyilòg, diferan blokaj etsetera, w ap wè si prezidan gen 3 zan, apèn si l gen 2 zan de reyalite aktiv. Paske pandan laplipa di tan peyi a fèmen nan men l e nou gon fòm de politik, m ta ka di la politique du chaos ke nou pratike nan peyi a. Lè nou pa dakò a yon moun, lè nou nan opozisyon a yon moun, nou fè tout bagay radikal e ekstremis pou nou anpeche moun nan e fonksyone. E sa a li menm, se pa sèl prezidan Jovenel ki viv li. Prezidan Martelly te viv li, prezidan Préval a sèten moman te viv li, prezidan Aristide viv li. E si nou ta gade pandan sè 34 an nou di nou a lè demokratik, enben lè prezidan demokratikman eli, yo konnen dè moman ekstrèmeman difisil e patikilyèman le prezidan Jovenel, il a connu des moments extrêmement difficiles. E pandan sekretè deta jenès la, Jacquelin Junior Charlot ap di li konfòtab ak pouvwa an plas la, anseyan yo nan sektè edikatif la di yo pa satisfè e se poutèt sa, pandan lekòl la relouvri la, yo kontinye ap fè mouvman e jodi a yo te nan Jeremi kote yo te òganize yon sit-in nan devan lokal direksyon depatmantal edikasyon Grandans lan pou kapab kontinye egzije pi bon kondisyon travay, yon salè debaz 75 mil goud. Jean Garry Joseph. Plizyè pwofesè lekòl leta nan depatman Grandans lan òganize yon sitting devan biwo direksyon depatmantal edikasyon Grandans lan jounen madi 12 dawou 2020 an pou mande meyè kondisyon travay, ogmante salè yo 75 mil goud pa rapò ak kou lavi an, peye pwofesè ki gen lèt nominasyon nan men yo ak respè prensip sanitè nan lekòl piblik yo, pandan yo fè konnen yo pa pral travay nan sal de klas pou 13 mil goud leta ayisyen ap peye yo chak 50 jou, kote pa gen asirans ak avantaj sosyal. Nou mande pou l peye tout aryere de salè yo. Gen moun la ki genyen 4, 5 an e menm plis, yo ba yo sèlman yon mwa. Nou mande pou yo nome tout kontraktyèl, peye e nome tout kontraktyèl yo. Nome tout pwofesè ki nan sal de klas yo. Nou mande pou yo bay tout anseyan yon salè de baz 75 mil goud. Nou mande yon kat debi 30 mil goud plis lòt avantaj sosyal. Lòt avantaj sosyal sa yo, nou menm tou, nou bezwen kredi. Kredi a e pa konya, se pa kredi pa m sa k konya a. Nou bezwen genyen, menm jan lòt moun gen kredi ONA, nou bezwen genyen. Nou swete ke kredi ONA sa a pa rete nan men gwo zotobre yo, se pa yo menm ki kapab gen prè. E n ap tou di, nou pral ekri direksyon ONA nan Jeremi pou nou di yo, si nou menm pwofesè, patikilyèman pwofesè prive, pa ka gen prè nan ONA, enben n ap mande pwofesè prive yo non sèlman pou yo pa peye ONA, e n ap mande patwon pou pa peye pou nou tou. Nan zafè asirans, nou mande pou Leta mete yon lopital OFATMA nan depatman an ki pou bay tout asire Leta yo sèvis. Ansanm pwofesè lekòl leta sa yo ki sòti nan diferan sendika anseyan nan depatman Grandans lan di y ap rete mobilize jiskaske revandikasyon yo pase. Depi Jeremi, Jean Garry Joseph, Vision 2000. Epi avan nou mete yon bout nan jounal sa, Jean Garry Joseph, n ap pale de divès aktivite ki te òganize jou, piske nan okazyon jounen entènasyonal jenès la ki selebre jounen mèkredi an, sou tèm angajman jèn yo pou yon aksyon mondyal. E pou make dat sa, gen plizyè aktivite, pami yo konferans deba ki te òganize nan kapital la. Sekretè deta jenès la, Charlot Jacquelin Junior, deplore absans konsètasyon global ant aksyon leta ak diferan patnè teknik yo ki entèvni donk nan sektè jenès la nan peyi Dayiti. Li di li kontan pou reyalizasyon li anonse yo pral fè lansman nan jou ki ap vini la tab sektoryèl a jenès la pou kapab atikile aksyon leta konsènan jèn yo. Sekretè nasyonal jenès ak espò nan Fusion Sociale Démocrate Haïtienne òganize, donk, anfèt, se sekretarya nasyonal jenès ak espò Fusion ki òganize jodi mèkredi an konferans deba pou make jounen entènasyonal jenès la. Responsab sekretarya a denonse anpil difikilte jèn ayisyen yo ap fè fas. Li envite jèn peyi a pou pran desten yo an men. Koute deklarasyon sekretè jenere, anfèt, sekretè nasyonal jenès pou spò Fusion an, Huguens Aimé ak Esline Azor ak Richely Casayol, yo se manm sekretarya. Yo pa konsidere jèn yo. Yon mizè nwa, ensekirite, chomaj, pwoblèm sante, pifò se jèn yo k ap soufri anndan peyi an. Nou menm, kòm jèn anndan Fusion des Sociaux-Démocrates Haïtiens, nou di non. Selon rapò Atlas sou devlopman imen te sòti, pa rapò avèk enstriksyon, 30,81 pousan pa konn li. Pa rapò avèk anplwayabilite, 53 pousan moun ki genyen metye ann Ayiti k ap chache travay se jèn. Gen yon ti majorite ki gen yon ti travay, yon degaje, 14 pousan, epi 20 pousan nan yo p ap fè anyen. Jèn yo sou-reprezante, epi jèn yo pa gen yon ankadreman. Yo di jèn se devlopman motè ekonomik e se yon fòs politik. Si w pa gen okenn enstriksyon, ou sou-reprezante ekonomikman. Konbyen jèn nou fasilite oubyen nou ede antre lekòl? Konbyen jèn nou fasilite oubyen ede jwenn yon fòmasyon pou yo kapab fè biznis pi byen? Konbyen jèn ke nou fasilite kapasite pou ede ke yon bous oubyen yon demi bous nan inivèsite, swa ann Ayiti ou aletranje. Men èske ou ka ban nou yon chif pa rapò avèk moun nou fasilite oubyen ede, ke sa swa nan biznis osinon pou al pran yon fòmasyon, e ki pèspektiv pou ane k ap vini an? Ane pase, nou te ede prè de 47 jèn, gen ladan yo te jwenn bous, ki te jwenn demi bous pou kite peyi a, pou t al etidye aletranje. Pou biznis, nan Inivèsite dete yo, ou konnen se nan plizyè depatman ke nou fè yo, nou genyen anpil jèn ki vin patisipe. Se vre nou remèt yo sètifika, men nou pa genyen nan tèt mwen efektif la pou m ka di nou ki kantite. N ap lanse yon apèl pou nou di lajenès sispann rete kòm obsèvatè. Li lè li tan pou ke yo fè politik, paske nou toujou ap plenyen de reprezantan nou yo. Nou menm, nou pa antre vrèman aktif, nou pa vle fè politik. Nou lanse apèl la, n ap di lajenès, Fusion ap tann ou, vin ede nou, vin met men ansanm avèk nou, vini pou n ka konprann kisa Fusion genyen kòm objektif e kisa ki filozofi sosyal demokrat la. Pòt la ouvri pou nou. Kolektif Défense Plus mande otorite konsène yo pou travay pou kapab rezoud kriz sosyo-ekonomik peyi Dayiti ap fè fas lan. Sitiyasyon sa, selon kolektif lan, lakoz jèn yo pran avyon, riske vi yo pou y al chèche lavi miyò nan Amerik di Nò, di Sid. E kolektif la pwononse l an favè entegrasyon jèn yo. Antonal Mortimé se ko-direktè kolektif Défenseurs Plus, li te nan mikwo Marie Guilaine Cédemé Macéus. Nan okazyon kolektif Défenseurs Plus fon apèl bay otorite yo pou yo pran de dispozisyon pou rezoud sèten pwoblèm ekonomik nan peyi an ki afekte jèn yo. Lè n gade sitiyasyon kritik jèn yo ap viv, lè n konsidere tou jèn yo prèske se etranje yo ye nan pwòp peyi yo, yo tout ap tann okazyon ki favorab pou yo pati vè Lamerik di Nò, vè Lamerik di Sid oubyen an Repiblik Dominikèn pou yo al chache pi bon kondisyon lavi. Nou panse sitiyasyon sa a mande pou Leta aji prese prese. Lè n konnen tou ansèyman siperyè di li, se yon pakèt jèn ki fin fè egzèsis yo ki pa ka entegre inivèsite leta a, yo pa gen lajan tou pou yo peye inivèsite prive oubyen yon lekòl teknik, yo gen sèl altènativ se pati pou al chèche travay lòt bò fwontyè oubyen lòt bò lanmè. Plizyè mouvman pwotestasyon nou konstate nan peyi a nan dènyè jou sa yo, nan Pòtoprens tankou nan vil pwovens yo, nou rann nou kont gen anpil jèn ki genyen ant 18 e 25 an ki nan manifestasyon yo e k ap reklame yon pi bon kondisyon pou lavi yo, pou yo gen aksè o sèvis sosyo de baz, pou yo gen travay tou, pou yo kapab reponn avèk bezwen yo, bezwen fanmi yo. Défenseurs Plus pwofite okazyon jounen entènasyonal lajenès lan, se chak 12 out, pou li raple otorite yo, otorite politik, moun ki entèveni nan domèn ekonomik, nan domèn sosyal, ki lajenès se li menm ki pòtè lespwa pou peyi a e se egalman pilye tout sosyete. Alò. Responsab òganizasyon Medsen San Fwontyè fè konnen yo pran desizyon pou fèmen 9 dawout pase a prizanchaj moun ki prezante, donk ki gen maladi kovid 19 la nan lopital Douya pou kapab reprann sèvis moun ki boule yo. Responsab MSF yo fè konnen yo akeyi nan sant lan Douya depi li te louvri 16 me pase a, plis pase 300 moun ki gen maladi an, 192 ki prezante sentom sevè, yo te ospitalize selon doktè Ernaud Mondésir, responsab medikal sant MSF Douya. Li mande popilasyon pou kontinye respekte jès baryè pou kapab limite pwopagasyon kowonaviris la nan peyi a. Doktè Arnaud Mondésir ap reponn kesyon Marie Guilaine Cetemé Macius. Kominike a, jisteman, li pale de reoryantasyon de aktivite MSF, paske dènye jou sa yo, nou fè de konsta nan estrikti ki egziste pou fè prizanchaj kovid yo, patikilyèman nan estrikti pa nou, e nou estime dènye jou sa yo ke gen sifizamman de estrikti ki egziste pou fè prizanchaj kovid, kòm li te deja prevwa nan aktivite nou, nan objektif nou, pou nou te retounen nan boule. Nòt sa nou sòti an, li lye avèk fèmti de prizanchaj de kovid o nivo de Douya e posiblite pou rekòmanse avèk aktivite de brûlure nan tan k ap vini yo. Ok, sa vle di nou menm nan MSF nou konstate gon rediksyon nan nonb de pasyan ki atenn kovid yo ki frekante lopital la. Wi, sa se nan 3 dènyè semèn sa yo, wi, li gen yon diminisyon de pasyan ki vini sou lopital Douya lan e diminisyon sa yo, li pa lye egzakteman avèk diminisyon de ka nan peyi a pa rapò a frekantasyon lopital la, ok, men sa pa eksplike ke diminisyon sa yo li lye avèk diminisyon de ka kovid nan peyi a an jeneral. Se vre ka yo, yo diminye nan estrikti ospitalyè yo. Kòm mwen te di deja, ka yo pa fini sou Ayiti, ok. toujou gen nouvo ka. Lefèt ke gen nouvo ka, sa vle di ke kovid toujou egziste ann Ayiti. E kòm medsen, mwen panse li enpòtan pou popilasyon an kontinye respekte tout konsiy ki etabli yo, ke yo kontinye pran anpil prekosyon pa rapò a aktivite yo, ke yo respekte distansyasyon sosyal, ke yo kontinye lave men yo kòrèkteman e yo pote mas yo tou. W ap koute Rafrechi Memwa, dènye jounal kreyòl jounen an sou Radyo Vizyon 2000. Li fè egzakteman 9 è ak 11 minit, se la n ap mete yon bout ak edisyon jounal sa a. Ann chape nèt, n ap sèlman raple kèk nan prensipal enfòmasyon ki t ap domine aktyalite a. Biwo entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti egzije pou lapolis arete tout chèf gang ki ap opere nan peyi a. Pami yo, nimewo 1, jenn fanm fanmi ak alye a, Jimmy Cherizier alyas Barbecue, ki li menm te gen yon manda damne dèyè l pou enplikasyon l nan krim, abi ou vyolasyon dwa moun. BINUH di l anrejistre 159 moun ki mouri alòske gen 92 lòt ki soti blese anba zak vyolans gwoup gang yo soti janvye pou rive nan mwa jen 2020 pase a. Biwo Entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti raple gouvènman an nesesite pou bay Polis Nasyonal la ak CNDDR la lajan ak materyèl nan tout transparans yon fason pou chak enstitisyon sa yo kapab byen ranpli misyon yo kòmsadwa. Antretan, ministè Defans anonse l ap deplwaye yon kontenjan fòs lame Dayiti nan Fon Parizyen pou kapab konbat aktivite ilegal, pami yo kontrebann, trafik moun, trafik ògàn, dwòg ak zam ki ap fèt nan nivo lakaz peyi. Sekretè jeneral Pitit Desalin nan denonse tantativ yon gwoup moun fè samdi pase a pou mete dife nan yon lokal yon restoran ki twouve nan Dèlma 41 pandan li t ap òganize yon reyinyon politik. Jean Charles Moïse fè konnen gen youn nan moun sa yo lapolis rive mete anba kòd. Lidè politik la egzije pou gen limyè ki fèt sou dosye sa. Gen anviwon yon trantèn avoka militè ak stajyè nan biwo asistans legal BAL ki resevwa sètifika jounen lendi sa pou kontribisyon yo pote pou ede sitwayen yo gen aksè ak lajistis nan peyi a. Yon inisyativ Bawo Pòtoprens ki jwenn sipò USAID. Ansyen depite Abel Descollines revele mèkredi sa gen anpil motè machin ki pral kraze akoz bato gaz ki rantre nan peyi a dènye jou sa yo, se yon seri move gaz. Ansyen palmantè a mande tout moun ki viktim pou pran chimen lajistis al pote plent. Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, lanse jounen mèkredi sa yon fowòm miltisektoryèl k ap dire 2 jou sou tèm refòm konstitisyonèl ak rejim politik nan peyi Dayiti. Atravè inisyativ sa, OPC ap chèche konnen pozisyon diferan sektè nan peyi a sou dosye konstitisyon an. Nan fen diskisyon sa yo, ap gen yon rapò k ap pwodui sou baz ansanm rekòmandasyon ki pral jwenn otorite nan Leta, selon pwotektè sitwayen Mèt Renan Hédouville. Epi se jounen mèkredi an yo selebre jounen entènasyonal jenès la, angajman jèn yo pou yon aksyon mondyal. Se sou tèm sa jounen an te dewoule nan kapital la. Gen plizyè aktivite ki te òganize, pami yo konferans, deba pou kapab make dat sa. Enfòmasyon sa yo ak lòt ankò sot fè esansyèl edisyon jounal sa, se twazyèm sòti l pou semèn nan ki te rantre lakay ou gras ak konkou sipò tout ekip lan. Se Yvens Alcimé ki sot fè mannèv teknik yo, Jean Tony Lorthe t ap yè akò l nan reyalizasyon jounal la, epi dèyè mikwo a pou te prezante l, mwen se Jean Chrisnel Prophète k ap swete tout moun pase yon bon lannwit, n ap wè demen swa. Men avan n ale, nou gen yon avi de rechèch pou yon moun ki kite lakay li, se Aliska Jadimène. Si non jwèt li se Pè Dò, li kite lakay li depi lendi 10 è nan maten, li gen yon chemiz ble sou li, kepi nan tèt li ak linèt, li genyen 73 lane. Si yon moun ta jwenn li, ou kapab rele nan nimewo sa, 37 09 73 10, 38 98 16 17, 36 48 11 25. N ap raple, se Aliska Jadimèn, ti non jwèt li se Pè Dò, li kite wout kay li depi 10 è nan maten lendi ki sot pase la, li gen yon chemiz ble sou li, kepi nan tèt li ak linèt. Fanmi l di nenpòt moun ki ta wè moun sa ki gen 73 lane, yo kapab rele l nan 37 09 73 10, 38 98 16 17 epi 36 48 11 25. Pase yon bon lannwit, n ap wè demen swa. La radio qui vous écoute. Et maintenant.